Mèsi, mèsi Rod Roody, mèsi Rod Roody. E n ap di tout moun k ap swiv nou sou paj Kiss FM, sou paj Mèt Kalfwa osi. E si nou wè gen yon ti pwoblèm teknik, nou deja konnen peyi Dayiti kòman l ye, entènèt la malgre ke w peye l, bon, konpayi yo pa respekte sa. Tou le de konpayi yo pa respekte sa menm ditou. Men kanmenm, n ap fè tout sa k depan de nou, paske Roody pral pran yon lòt fason ke pou l ka mete moun nan Facebook yo swiv emisyon An nou rasanble a, k ap fèt sou radyo sa ki se Kiss FM 96.9 dijital la depi nan vil Gonayiv. Nou te deja fè entwo a, e gen anpil moun ki te ka pèdi. Si w apèn branche, ou sou radyo a Kiss FM 96.9 dijital. Aprèmidi a, tèm nou se èske fèt 3 wa maj yo gen rapò avèk tradisyon vodou ayisyen? Èske fèt 3 wa maj yo gen rapò avèk tradisyon vodou ayisyen an? Lè nou gade listwa, nou wè fèt, lè pale de fèt 3 wa maj, ann Ayiti yo di fèt lè wa, lè wa pral rive, gen anpil timoun yo pa kite sòti deyò paske yo di anndan mit ke yo ba nou an, depi w wè lè wa, enben w ap ka wè ane a byen paske se yon moman, yon moman yo konsidere ke anpil moun mouri, anpil moun malad, se moman yo konsidere osi e gen anpil sakrifis ki fèt. W ap wè nan dat sa a, gen anpil moun ki al fè jèn legliz, se sèl legliz ke yo rete, e tou sa patati patata, paske se dat yo konsidere, kit nan nivo makaya a, e kit nan nivo fèt lèwa, yo konsidere se yon dat ke gen anpil sosyete sekrèt ki sòti, yo pran moun patati patata. Bon, se sa ke yo mete lakay nou kòm mit, m ap pale w de tradisyon vodou ayisyen an, men nou pral wè kote sa soti anndan krisyanism. Anndan krisyanism, lè yo pral pale w de 3 wa sa yo, yo pral pale w de nesans de Jezi. Nesans de Jezi, e lè wa yo tande ke wa jwif yo fèt nan Bètleyèm, ebyen yo pral pote anpil bagay presye pou nesans sa a. La nou anndan tradisyon krisyanism lan, yo pral pote lò, yo pral pote mant, yo pral pote patati patata, tout sa ou konnen ki presye nan moman an, ni pou yo benyen Jezi ki se wa jwif yo avèk lwil sa a ki se yon lwil de sakre, pote ò ba li ki se lò a, e tout sa ki presye bay wa sa a kòm nouvo ne ki fèt nan Bètleyèm. Se konsa yo te wè tradisyon an anndan krisyanism. E nou pral wè, ebyen, sa li menm li pral evolye nan tout mond lan, e kote li pral pran tout moun nan mond lan, depi moun nan li se krisyanism, li pral antre nan sa yo rele fèt lèwa, fèt lèwa, jan nou di pa bò lakay. Men èske yon vodouyizan, yon vodouyizan ki pa kwè nan nesans de Jezi ka pale de fèt sa a? Èske yon vodouyizan ki pa kwè nan nesans de Jezi ka pale de fèt sa a? Se la ke nou pral ye. Si w pa kwè de nesans de Jezi, ou pa ka pale de fèt sa a. E dat sa a, dat 3 wa maj yo, anndan tradisyon vodou a, ki dat ke l ye? E dat pa nou an pral kòmanse avan 3 wa maj. Pa egzanp, dat makaya a, li pral kòmanse menm avan fèt sa a ke jodi a, pou vodouyizan ki fè vodou senkretism yo, yo konsidere 3 wa maj yo, yo pral pale w de wa Ongòl, wa Kongo, patati patata, e ki pa gen okenn rapò. Paske Lafrik li menm li te fòme sou fòm tribi. Tribi yo te sèvi avèk wa, yo te sèvi avèk rèn. Sa se bagay ki anndan Lafrik. Sètadi, nou menm ki soti Lafrik, nou vini nan kontinan sa ki se Amerik, nou anndan lakay nou, se sa k fè le vodou ayisyen an, li gen yon pakèt enèji ladan l ki diferan de Lafrik. Ki diferan de Lafrik. Avan ke nou menm nou te vin sou ti bout zile a, èske se wa avèk rèn ki t ap viv sou ti bout zile a? Bon, sa li an kesyon. E malgre yo te di se Tayinos, patati, patata, bon, listwa, chak moun ap di yon bagay. Mwen menm, Mèt Kalfou, m konnen te gen abitan sou zile a. Se sa m kanpe, m di, te gen abitan sou zile a. Bon, m pa konn abitan sa yo ki sa yo te ye, men te gen abitan sou zile a. Lè te gen abitan sou zile a, èske te konn gen eleksyon pou te gen prezidan, apre prezidan, pou vin gen yon lòt prezidan? Yo te konn sèvi avèk wa, avèk rèn. Èske se avèk rèn yo te konn sèvi oubyen wa oubyen prezidan? Nou pral wè nan dat twa wa maj yo, enben, li se dat makaya pou vodou ayisyen an. E dat makaya a, li se dat de rechaj. Kote pou vodouyizan an, li dechaje li de fòs negatif pou l chaje l de fòs pozitif. E dat makaya a, makaya sa a li menm ki pral pran nesans avan la seremoni di Bwa Kayiman. Èske nou la? Makaya a pral pran nesans avan la seremoni di Bwa Kayiman. Paske makaya a pral pran nesans, se apre yo fin bay mesyedam yo, esklav yo, 3 jou de libète. Paske koloni an, e anndan koloni an, esklav yo pa t genyen libète. Metwopòl la pral pase 3 jou, e pral bay 3 jou de libète, e se 3 jou sa, poukisa yo te bay li? Se pou yo te ka pale de nesans de Jezi, yo pral pale w de lamò de Jezi, patati patata. Ebyen, e si nou pa bliye, m kwè aprè twazyèm kòkòda de Damyen, wi, si nou pa bliye, Mèt Blackson va gade pou nou, si se sa. Yo pral pale, yo pral pase de, yo pral bay 3 jou libète sou koloni an. E 3 jou libète sa yo, pa bliye esklav nèg yo pa t konn antre anndan legliz katolik. Non. Pa t konn antre anndan legliz katolik. Yo te gen mès yo apa e se deyò a yo te konn chita. Nan 3 jou libète sa yo, esklav yo pral genyen libète pou yo manje byen, pou yo bwè e pou yo fè sa yo vle. E se la tou nou pral jwenn rara a, li menm li pral egziste. Nan epòk 3 wa maj sa a oubyen makaya a, rara ta sipoze gentan kòmanse. Men dèske nou genyen afranchi yo, afranchi yo ki pral jete rara a, ki pral vin avèk sa ki rele kanaval. Paske kanaval la, se milat yo ki pral vin avèk kanaval la, ki pral fè diferans ant nèg bosal la k ap fè rara a li menm, paske rara plis sanble tradisyon peyi Dayiti ke kanaval la. Sètadi, kanaval la, e rara ta sipoze kòmanse la, e aprè makaya. Ebyen, 3 jou libète sa yo, esklav yo pral lib. Lè esklav yo lib, yo pral kontan, yo pral pyafe. E se la mesye yo pral fè banbou tounen enstriman. Yo pral pran bout mamit sa yo pral jwenn pou yo fè son. E se la nou pral jwenn premye rara ki pral egziste a, se bann a pye ke l pral ye. Paske mesye yo pral bat men yo, yo pral bat men yo, y ap frape pye yo, y ap kontan pou 3 jou libète sa. E se la nou pral jwenn premye rara ki pral egziste a, li menm se bann a pye ke l ye. E se la tou nou pral jwenn premye dans vodou tradisyonèl, li pral rele vodou tchakala ki pral fèt san tanbou. Ke vodou sa pa fèt de nos jours ankò. M ap reprann pou nou, nan 3 jou libète sa a, 3 jou libète sa a, ke yo pral pale w de nesans de Jezi a, yo pral bay esklav yo 3 jou libète sa a, ebyen, esklav yo pral kontan. Se nan kontantman nèg yo, nèg yo pral gonfle yo ansanm, ebyen, fanm yo pral devan, pral layite kò yo. Se menm jan w konn wè nan rara a, yo pral layite kò yo, mesye yo gen enstriman nan men yo. Ki enstriman li ye? Se banbou ke yo pran, yo fè enstriman, tout sa yo jwenn, y ap frape men yo, y ap frape pye yo. La nou pral genyen rara bann a pye a ki pral egziste avan. E se menm la tou, nou pral genyen sa ki rele le vodou tchakala. Nou pral gen sa ki rele le vodou tchakala. Le vodou tchakala ki fèt avèk men, avèk pye, epi moun yo ap chante san tanbou. La, m anndan tradisyon an pou nou, nan 3 jou libète ke yo te bay esklav yo. Aprè 3 jou libète a, yo pral fè mande pou tout esklav tounen lakay mèt yo. Kounye a, esklav sa yo, gen anpe ladan yo k ap tounen lakay mèt yo, gen anpe ki p ap tounen lakay mèt yo. Sa k pa tounen lakay mèt yo, yo pral pran raje pou yo. Lè yo pran raje pou yo, lè sa a nou pral gen sa ki rele le système marronnage. Èske nou la? Nou pral gen sa ki rele le système marronnage. Sistèm mawonaj la, li menm li pral fèt avèk esklav sa yo ki pa vle tounen lakay mèt yo ankò. Paske yo gentan goute libète. La nou pral genyen sa ki rele nèg mawon osi. Nou pral genyen nèg mawon, oke, nou pral genyen nèg mawon osi. Se la ke ou pral wè, jou dimanch lan, ou toujou wè nan rara, e yo di w rara boule jou dimanch, e yo fon gwo dife, oke, yo fon gwo dife moun yo vire ladan l, rara boule. Tout sa li vini nan tradisyon e nan sistèm mawonaj la. Kounye a nan sistèm mawonaj la, mesye dam yo, yo nan mawon. Kounye a, nou pral gen nèg mawon. La, sistèm mawonaj la, mesye dam sa yo pral kòmanse prepare dokiman pou yo frape kolon an. Pa bliye Makandal ki pral reyini a 300 nèg ba Lenbe. Se sa k fè yo rele vil sa a vil Makandal. Lenbe. Yo rele Lenbe vil Makandal. E misye pral reyini ba Lenbe, kote nou genyen Èzili Boran an, e anndan senkretism an, yo rele l Mon Kamèl, e se anba gwo pye bwa sa a, misye pral reyini a 300 nèg. Kote misye pral di nèg yo, nou pral fè yon lòt travay. Makandal, pa bliye Makandal, misye, li menm, li te gen konesans avèk mèt li, paske kolon yo, yo te konn itilize sa ki rele sòsyè anndan koloni an, nan plèn lin. Paske gen de bagay pou transfòme, pou kò fizik ou tounen yon bèt, se nan plèn lin sa ka fèt. Pa egzanp, gen de moun ki gen dwa vle tounen yon chyen, vle tounen yon fòm tig, e tou sa, w ap wè y ap tann plèn lin, sa se pou moun ki fè sòsyè. Oke, lè moun nan se yon sòsyè l ye, e se la a wi tou nou pral jwenn sa ki rele, e pral gen mo ki pral sòti, lougawou, tou sa, e patati patata, tout mo sa yo, se mo ki sòti anndan kolonizasyon an, men se Lewop ki t ap itilize l, dèske nou kolonize pa Ewop la, oke, enben tout sa ki genyen nan sòsyè a, li pral anndan koloni an, nou menm esklav yo, nou pral vin konnen l tou. Se poutèt rezon gen anpil mo ki rete anndan tradisyon vodou ayisyen an, se mo sòsyè ke yo ye. Pa egzanp, lè w pran lougawou a, tou sa, se mo sòsyè ke l ye. Lè moun nan tounen chat, li tounen chyen. Oke? E s on sèl bèt lòm pa ka tounen nan bèt kat pye yo. Nou gen pou nou wè sa nan emisyon an. Depi moun nan fè sòsyè nan nivo ke l ka ye a, li ka tounen bèt. Men, esepte yon bèt, e nou gen pou nou di sa nan emisyon An nou rasanble. La, mesye yo ki anndan sistèm mawonaj la, nèg yo pral antre nan pratik. Yo pral kòmanse mete prazon. E se sa k fè nou di makaya, li se fèy plis nanm. Li se fèy plis nanm. Lè nèg yo fè prazon yo, yo mete nanm nan prazon yo. Lè y al depoze prazon an, pa egzanp, nan yon dlo, yo di prazon sa nou depoze l pou tout blan. Depi nèg vin bwè nan dlo a, nèg la p ap anprazone, men depi se blan, blan li menm l ap anprazone. Menm jan avèk teknik batay sou lame Dayiti, lè nou te jwenn mesye ki t ap batay yo, nèg Raboto, nèg Jibile, Jibile Lakwa, lè nèg yo t ap batay, ou gen dwa manyen barikad la, ou menm ki se moun Gonayiv, ou pa gen anyen, men depi se lame Dayiti ki manyen l, li pran. Sètadi, sa s on fòm de batay. E se makaya ke l ye. E makaya pral vini avèk makandal. E se la, s on teknik de batay ke mesyedam mawonaj yo, yo menm yo pral itilize pou yo frape kolon an. La m ap pale w avan la cérémonie du Bwa Kayiman. E se la tou, kolon li menm, li menm li gon travay ke l ap fè ki rele twa wa maj. E se la wi pral genyen antre sòti a ant le système mawonaj avèk makaya a, avèk tradisyon Ewop la ki se twa wa maj. Mèt Kalfou janbe malè, m ap tounen aprè poz la. Rod Woody. Mèsi, mèsi Rod Woody, mèsi Rod Woody. E n ap di tout moun k ap swiv nou sou paj Kiss FM, sou paj Mèt Kalfwa osi. E si nou wè gen yon ti pwoblèm teknik, nou deja konnen peyi Dayiti kòman l ye, entènèt la malgre ke w peye l, bon, konpayi yo pa respekte sa. Toule de konpayi yo pa respekte sa menm ditou. Men kanmenm, n ap fè tout.